Hello, bonswa. Junel, bonswa. Richefort, bonswa. Luders, bonswa. Hervé, bonswa. Louis Bert. Pataje live lan, silvouplè. Cantave, bonswa. Reginald, bonswa. Jean Eddy. Raymond John. Peterson, bonswa. Pataje live lan pou nou ka kòmanse. Nou a 94 moun. A 200 pou pi piti n ap kòmanse. Nou a 108 moun. Rose Alfred, bonswa, bonswa, bonswa. Dante, bonswa. Ronald, Augustin, Ferdinand, Ricky. Nou salye tout moun nèt ki apèn ap monte la. Pataje, pataje, nou a 121 pou nou ka kòmanse ba w ti enfòmasyon yo byen rapid, ok? E pataje live lan, mwen e pataje, m ap pataje la tou sou paj mwen. Nou a 125 moun, 127, pataje, pataje. Pou nou ka kòmanse ba ou ti zen yo, ti nouvèl yo. Nou a 134 moun. E fè l 200 moun pou nou ka kòmanse. Pandan moun yo ap monte, nou a 151, 54. Ban m fè pwomosyon pou cheve yo. Wè cheve sa k nan tèt mwen an? M sot lave l. Mwen te lave l. Wè, li tou mouye nan tèt mwen la. Ba l chanpou, ba l rens, ba l dlo epi bwose l. E m ap tou raple nou ke gen anpil moun ki di ke yo wè m kite e menm jodi an la menm 4 moun di menm bagay la wè, bwose m ap bwose l la. Wè, bwòs lan pa rache l. Yo wè m vann cheve kounye a, m pa vann, m pa gen ajans ankò, se cheve sou cheve sèlman. M te konn vann cheve avan m te gen ajans. Se te premyè biznis ke m te kòmanse o Brezil an 2000 konbyen, m pa sonje non. M te vann cheve avan. M pa t konn fè pwomosyon online. M te konn vann lendi lòt, lendi lòt. Moun achte, m voye nan anpil vil. Kwochè, m te konn vann anpil kwochè. Menm cheve lace frontal sa yo, lè yo te apèn vini, m t achte youn pou mwen avan, epi m te kòmanse vann kèk grenn moun li. Malgre se yon cheve ki chè, men te gen anpil moun ki te gentan fè m achte pou yo, kote m kòmande yo a. Si w bezwen youn, ou ka kontakte m tou, w ap jwenn. Gen ti kout, gen long. Sa se yon 18 pous ki nan tèt mwen la. Wè, li bèl anpil. Danfans yo anba, se mwen menm ki pa fè yo, paske lè m fè yo, yo pa parèt bèl. Kite fon m jan li ye a. Wè, li pa kole. Wè jan w ap gade l la, wè. M pa kole l ak kòl. Mwen jis antre ti pens ki devan an anba po tèt la. Ok? Pataje a 200 moun, n ap kòmanse ba w enfòmasyon de vwayaj. Pandan moun y ap monte la, medam ki anba live lan, men cheve an. Wè m pa kole l ak kòl. Wè? Wè jan l ye? Li pa kole. Se jis antre l, byen tache l nan tèt ou, epi lapè. Ok, nou a 180 moun. Fè l rive 200, 200 nan 2 minit ankò, ke l rive ou pa, n ap kòmanse ba ou ti enfòmasyon yo. Ok. 184. Ok, 190 n ap kòmanse paske gen anpil moun la ki cho, ki poko ka tann, nou a 192. ki poko ka tann e enfòmasyon yo, n ap lage l pou. Ok, an nou kòmanse. Bon, nou a 205. Ok. Yè, mwen te fè yon videyo, paske m te gen twòp moun k ap mande m yon sèl bagay. Mwen te oblije fè videyo an li sou YouTube. M mete l sou Facebook, li pa t vle ale sou Facebook, m ba l vag. Li sou YouTube, alò se tout sa ke m te di nan videyo yè an, m pral ba nou yon brèf rezime pou nou ka konnen kòman sa ye. N ap kòmanse avèk Guyana, kòm Guyana se yon kote tout moun enkyèt, tout moun ap tann sa k di, sa k fèt, ki sa k genyen. Ok. Pa gen vòl komèsyal pou sòti Sendomeng ni Ayiti pou antre Giyàn. Gon vòl k ap fèt. Se yon vòl, yon vòl, kòman m ta ka di sa? Li pa komèsyal. Ok, se yon vòl nou gen bon enfòmasyon, moun k ap òganize vòl la se kliyan Carel Agency, se yon ajans Sendomeng, gwo bout ajans Sendomeng. Alò, se yon vòl òganize ke mwen, m pa renmen patisipe nan jan de vòl sa yo. Ou ka toujou pran chans ou, ou ka toujou, lajan se pou ou, ou ka toujou pran chans ou, men pa gen yon dekrè, pa gen yon nòt ki sòti ki di Guyana ouvri, ke m pral achte tikè swa nan Copa oubyen lòt konpayi. Li pa sou sistèm. Kesyon louvri a, li pa sou pyès sistèm ki di ke men kilè tèl nòt te sòti Guyana di ou kab rantre nan peyi l la san viza. Kwè m si w vle, w al achte yon tikè oubyen w remake yon tikè pou vwayaje nan Copa, Copa p ap kite w monte. L ap di w fòk ou bay viza Guyane mande a. Ebyen vòl la ap òganize, se yon vòl gwo kout lajan, yon vòl se kòmsi m ta di vòl aza, lè w jwe, se lè boul la fè premyè lo wa konnen w genyen. Ou konprann sa vle di se konsa l ye. Se pa kesyon de yo anile, afè anile viza Guyane mande a se pa vre. Se pa vre! Èske n konprann? Tout moun ki t ap travay nan imigrasyon Giyàn yo nan epòk avan ke moun te konn ap frekante Giyàn, tout moun sa yo revoke. Nouvo gouvènman k monte pandan pandemi an la revoke tout nèt. Poukisa? Pou afè vwayaj Giyàn, antre Ayisyen, bagay sa yo. E pou motif sa, yo di ke yo revoke moun sa yo. Imigrasyon gen lòt moun k ap travay ladan l kounye a andedan èpòt Giyàn nan. Mwen menm sèl konsèy ke m ka ba nou avan m antre pi lwen kote m vle rive yo, nan moman sa la, nan moman tout peyi a, wè aktyèlman la, pou sòti Kolonbi pou vin Brezil, pa gen vòl ankò. Avianca cancel tout pou pandemi an. Brezil moun ap mouri pa pil e pa pakèt. Yo kanpe vòl sa yo. E trè byento, m kwè semèn k ap vini an, èpòt Punta Cana ap fème. Èpòt Punta Cana wi yo ka kanpe l, e pa pou di w pou, yo pa di pou konbyen tan, yo gen previzyon pou yo kanpe l. Sa vle di anpil èpòt ka fème nan jou k ap vini la yo, paske bagay la jeneralize nan tout mond lan. Èske n konprann? Sa vle di si w al pran yon lajan kounye a w al envesti l swa nan yon vòl frete oubyen nan yon vòl bagay pou Giyàn, ou riske anpil. Ou riske paske nan moman pandemi sa, kisa yo kontwole lè yon moun ap vwayaje? Ki motif ou antre sou touris? Kisa k motive yon moun pou vin fè touris nan moman pandemi an? Alò, si yo pa wè, yo ka fè w tounen. E konsa Guyana ye. Mwen se yon konsèy. Lajan pou ou zanmi ou ka toujou envesti l jan w vle. Se pa lòd m ap pase w, e pa dwa m tou. Mwen jis ba ou yon konsèy, si yon moun di w wi Guyana ouvri ou ka vini san pwoblèm, pou w pa konn se vre pou w kouri al envesti epi kon w fin bay lajan, lajan w tonbe nan dlo, lè sa w ap di si w te konnen, ok? Lè sa l ap gentan two ta. Bolivi. Sa vle di, Giyàn nan, konsèy pa m pou yon moun se pa al pot tèt ou ale, pa kouri pran chans kounye a, tann bagay la bese, tann y ap bay anpil vaksen, tann li frèt. Se yon gwo risk ou kouri. E vwayaj k ap fèt yo e pa 5 kòb yo ye. Gwo kout lajan. Vòl pran chans sa yo ye. Gwo kout lajan yo bay li, yo voye w tounen, ou pèdi tout paske ou monte avyon pou li. Ou vwayaje pou li. Èske n konprann? Bolivi ki cho, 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 Bolivi, Kolonbi, tout moun nèt se yon sèl bagay, Bolivi, Kolonbi, Bolivi, Kolonbi, Bolivi, Kolonbi. Ebyen, de kote sa yo, e Bolivi te gon vòl ki t ap fèt 24. Jodi an konbyen? 30 oubyen 29? M pa raple m, 24 janvye an la. Yo pa kite youn nan moun yo anbake. Nou gen bon moun nou k ap travay èpòt yo. K ap veye anwo, k ap veye anba pou ba nou ti zen. Mwen m pa t gen moun k ap vwayaje, mwen m pa fè tikè pou whatever moun nan, ni sa k mande m, sa k pa mande m, pou Bwa, pou Giyàn, pou Surinam, pou Bolivi, pou Kolonbi. Gen k fè depo pou yo tante m, m di non zanmi. Ou mèt ban m yon nimewo kont pou m tounen kòb lan pou w, paske m pa ka pran chalè. Lè w pa anbake se mwen w pral di, e mwen w pral met cho. Èske n konprann? Tout moun sa yo, youn pa anbake nan vòl ki t ap fèt pou sòti Sendomeng pou rantre Bolivi le 24. Ebyen, le 27 la ankò te gen youn. Kisa yo fè? Tout moun anbake. Tout moun vwayaje, tout moun tcheke, tout moun monte avyon. Ebyen, lè yo rive Bolivi, yo voye tout tounen. Èske n tande? Yo voye tout tounen. Lè sa l pi mal. Wè lè ou pa anbake, ou gen yon chans. Ki chans ou genyen? Ou kab remake tikè sa pou yon lòt dat. Men lè yo depòte w, ou pèdi viza, ou pèdi tikè, ou pèdi l nèt. Paske ou vwayaje sou li, ou monte avyon ale, ou monte avyon tounen. Men lè w rive, yo di w pap ka vwayaje, tèl bagay fè tèl jan, tèl manyè. Li ankò mye lè sa, w ap ka remake tikè, w pap pèdi tout kòb la. Èske n konprann? Ebyen, se konsa Bolivi an ye. Kolonbi ankò, gon lòt vòl ki t ap fèt yè, m kwè, 28 oubyen, m pa raple m ki jou nan jou sa yo la. Nou gen prèv. Lè yo rive Kolonbi, yo voye tout tounen. Eskal yo t ap fè Kolonbi pou yo antre Bolivi, wi. Yo voye tout moun sa yo tounen. Bagay yo amè nan moman la. Si w gon vòl ki konfime, paske gon vòl k ap fèt premye fevriye. Gon vòl k ap fèt 4 fevriye. Sòti Sendomeng, Kolonbi, Kolonbi, Bolivi. Mwen m wè son lajan w pral jete wi al peye taksi a lèpòt. Bon, ou ka toujou al pran chans ou paske chak moun gen chans yo. Ou ka wè yo rive sou ou, yo pa menm wè w menm, ou ale, ou tcheke, ok. Son chans ou pral pran, ou ka toujou al pran chans ou. Men pa di moun yo babay, n a rewè an 2035. Ok, sa vle di se konsa bagay yo ye. Pou Suriname nan, Suriname gen kèk ti vòl yo di men m pa gen prèv. M tande k ap fèt, men m pa konnen ki konpayi. Lè w fè yon biyè davyon nan yon konpayi, lè w ap viv Brezil, ou gon moun pa w k ap viv, moun nan an Ayiti oubyen w achte yon tikè nan yon konpayi avyon, si gon bagay ki pase, se avyon pou w al pran, pou w al reklame nan biwo, nan tèt chaje, se yon gwo risk. Alò mwen m gen de a, e pa jwenn, m pa jwenn òf. M jwenn anpil òf. Carel, an nou lwe sa pou nou fè sa pou nou, li pa bon pou mwen, m pa ka al nan kouri antre Sendomeng pran avyon pou m al di, oh, yo pran tout lajan m, m te bay 300, 400 mil dola, ap vin chèche kòb mwen chak jou m a yon avoka nan do m nan Sendomeng ap chèche lajan kliyan. M pa ka pran chalè sa yo. Ou ka pran l zanmi, ou vle moun ou vwayaje, ok. Pou n pa di, gen, paske gen moun ki gen tikè nan Copa nan men m. Lè m ap di yo kijan bagay lan ye, yo vin di m, wi, gen vòl k ap fèt, mwen poukisa m pran pòz pa gen vòl. E pa mwen k pran pòz pa gen vòl, mwen m pa antre tèt mwen nan yon seri de bagay. Ou te achte yon tikè nan men m nan Copa Airlines, Copa Airlines pa vle kite w vwayaje akoz de viza Panama ke w pa ka jwenn, mwen ba w 2 opsyon. Ou lib pou mande ranbousman. Depi se nan men Carel ou t achte tikè w nan Copa, li ranbousab tikè Guyana Pòtoprens yo. Paske Copa pa janm al Pòtoprens, li pa janm al Ayiti, tikè sa yo ranbousab. Paske, e pa tout tikè k ranbousab non, lè m di w sa. Se pa tout biyè davyon depi se Copa l ranbousab. Depi se tikè ki nan 2000 reais an montan yo, tikè sa yo pa ranbousab. Se tikè milyas yo ye, se tikè lajan pèdi. Ou ka remake l pou vwayaje, men remèt ou kòb lan li p ap bay. Men mwen menm, tout tikè m te fè pou Giyàn, ni pa Ayiti, ni pa Sendomeng, tout ranbousab. Èske n konprann? Gen kèk grenn ki pa t ranbousab. Akoz de pandemi an, fè demann, fè demann, fè demann, fè demann, yo vin antre nan konsyans, yo mete yo nan lis moun ki fè demann, demann lajan, kòman l di an. Èske n konprann? Gen biyè ki pa t ranbousab nan Copa pou Giyàn, akoz de pandemi an. Sa depan ki kritè, ki sa w al di pasaje sa gen k fè l pa ka vwayaje. gon konsiderasyon. Alò se konsa ka pa m nan ye. Zanmi, si ou wè, ou ensiste, ou pèsiste, di m fè vòl pou, e pa paske m pa gen ti kontak, lwe avyon, fè vòl Giyàn, fè vòl, m gen tout, e pa djòlè m ap fè, m genyen yo. Men mwen m pa pral antre ladan nan moman sa la, fò nou gen bon sans, bon sans lan fòk nou genyen l. Alò, e se sa k fè mwen di nou, pou Suriname nan, e avyon k fè l yo, m pa konnen, m pa konnen, depi a gon sistèm. Ok, tout ajans m pa konn pou tout. M ap pale pou tèt mwen pèsonèlman. Gon sistèm ke m genyen, m travay. Sistèm, lè m antre m met yon tikè Pòtoprens, Giyàn. Li ban m yon lis liy avyon. Sistèm nan gon, li travay a nenpòt 150 oubyen 200 oubyen 300 konpayi ayeryèn. Men si lè m monte m pa wè avyon sa w di k genyen an, kote w vle pou m al achte biyè sa? Pou m pran lajan pou m fè transfè sou non yon moun Sendomeng oubyen pou m deplase yon moun Sendomeng pou ale nan yon biwo al achte yon bagay epi lè m nan zizirit lan, li p ap bon pou mwen. Èske n konprann? Sa vle di vwayaj yo nan moman se konsa yo ye. Se yon bòlèt ou jwe. Met radyo a bò zòrèy ou lè y ap bay rezilta pou konn ki boul. Se konsa m entèprete l. Èske n konprann? Sa vle di ok, se konsa bagay yo ye nan moman. E si yon moun ou gen yon tikè nan Copa, biyè w lan poko ap ekspire, ou gen 2 chwa. Se swa ke ou tann, ou pran yon ti pasyans pou tann lè bagay yo amelyore oubyen ou mande ranbousman. Oh, afè ranbousman tou, gen moun ki panse ke e menm kote ou mande l la, ou pral jwenn li. Non, li pa konsa, gen yon delè yo bay pou bay li. Èske n konprann? Fòk nou tann delè ke konpayi an bay lan. Si yo di w delè a se jiska 12 mwa. Oh, mwen p ap tann 12, se pa 12 mwa li ye vre. Jiska 12 mwa. Sa ka rive l sòti avan sa, ou pa janm konnen. Èske n konprann? Alò, se konsa. Bon, m pran kèk kòmantè avan m kontinye, paske m wè anpil moun ap ekri m la, m poko reponn pyès. Bon, yo di m gen yon lòt vòl, gen yon moun ki di pale de lòt vòl la. Jinani Clerizier. Ki lòt vòl? M pa wè ki lòt vòl non, m pale de tout deja. Mezanmi, e jan nou wè m di nou an, pa gen bon nouvèl pou afè vwayaj menm nan moman sa. Si yon grenn moun ta pase, pa kouri tout moun al kouri anvayi bagay pral gen, non. Vòl yo konplike anpil. Èske n konprann? Pasyans pou n genyen, pasyans, paske nan moman la, si w pa gen pasyans, se pwoblèm w ap pral ogmante. Ou deja gon pwoblèm deja, ou vin ogmante l. Imajine w, anpil moun te gen tikè davyon nan Copa. Ok, Copa ap bay pwoblèm, Copa pa vle pote moun yo san viza Panama, plis viza Giyàn, etc. Epi ou kite lajan sa, w al envesti yon lòt lajan ankò nan yon lòt konpayi pou Suriname, pou Giyàn, pou Bolivi, pou Kolonbi. Epi pou ou tande sa, se yon pèt total. Wè Babad, m wè anpil moun. Babad, Babad, vwayaj Babad, babay. Babad sa tèlman pyeje. Se konsa wi li ouvè bouch li l ap tann ou. Ou ka wè premye a vini, li pase. Dezyèm nan li pase. Epi twazyèm nan li. Konsa Babad ye. Babad son kote imigrasyon pa jwe menm, sitou son on liy, yon pòt sòti pou ale la Dominik, pou ale Gwadloup, pou fè wout sa yo. Paske gen anpil moun ki ale Matinik, Gwadloup, lòt kote yo, se pa Babad yo pase. De la ou antre la Dominik, de la Dominik ou ale. M gen anpil kliyan nou k ale la. Men gen moun frè m, ou gen tout kòb pòch ou, ou peye otèl, peye wi, peye otèl, ou gen rezèvasyon moun al fè menm. Moun nan gen 1000 dola, l konte 1000 dola. Yo bak li tounen. Èske n konprann? E konsa bagay lan ye, nan moman si yon moun se poze w tann pou wè sa k ap vini. M konprann jan peyi Dayiti ye la. Pa gen moun ki ta renmen rete, si moun nan anvi pati li p ap regle anyen, li nan yon chalè konsa anndan yon peyi. Ou pa konn kijan w ta rele l. Se vre, men se pa sa k solisyon an. Paske bagay yo konplike tout kote. Ban m pran kèk kòmantè. Jean Yves Estima, Brezil pa gen randevou. Bon, mwen afè randevou Brezil sa, m tande l nan son lari an di ke gen randevou anbasad Brezil lan an kachèt. Men m pa konnen. Paske sit anbasad Brezil lan pa bay pyès nòt, pa di wi gen randevou. Paske lè ap gen randevou, yo toujou anonse l. Ok, tèl dat, egzanp, 3 fevriye, randevou ap disponib. Men yo poko janm fè l. Mwen m di sa se rimè oubyen se bagay yo kòm pa gen anyen ki enposib nan peyi sa, byen petèt ka genyen vrèman vre, yo fè afè yo avèk li. Sa vle di nou menm ki gen pou n vwayaje nan moman la, fè anpil atansyon. Kèlkeswa peyi ou prale, menm lè yo pa t mande w tès kowonaviris, li enpòtan pou fè tès kowonaviris PCR lan. Paske tout mond lan pou mwen mande tès sa. Tout mond lan mande l. Gen yon pakèt kote an Ayiti. Ban m touche pwen sa. Gen yon pakèt kote an Ayiti, m pa pral site non laboratwa chatè sa yo, m pa konprann kòman yo fonksyone. Yo bay yo kòm referans laboratwa an Ayiti ki fè tès kowonaviris PCR pou moun vwayaje. Gen anpil moun k al fè tès kowonaviris PCR lan ladan l, malgre moun nan di wi, l ap vwayaje, se pou l vwayaje, epi yo ba l yon fake tès. Fè moun nan peye 6000 goud. 6000 goud lan, 1200 dola ayisyen. Pou fè yon moun peye yon tès, 1200 dola ameriken, 1200 dola ayisyen, 6000 goud, epi l pa PCR, yon tès rapid. Lè moun nan rive èpòt lan ankò, yo di tès lan pa bon, li pa PCR. Fòk li peye yon lòt kòb ankò fè l. Sa vle di ke an Ayiti pa gen kote ki fè tès kowonaviris PCR ki fyab, yon moun ka refere yon kliyan. Hein? Se Sendomeng pou tout, mwen tout moun mwen wè m di yo pran machin ale Sendomeng, m ap ba nou kote Sendomeng. Paske moun nan pa ka di l ap vwayaje, l bezwen tès PCR pou ba l lòt tès e pou fè l peye l pri l pa vo. M pa konn ki moun k ap gade live la ki gen kèk kontak oubyen laboratwa oubyen kèk kote an Ayiti yo fè tès kowonaviris PCR lan. Sa vle di pa gen. On pakèt moun t ap vwayaje nan jou k sot pase la yo. Tout moun yo fè on pakèt tès ki pa bon. Epi gwo laboratwa de referans m tande yo ye. Eksprè yo fè oubyen se konprann yo pa konprann tès moun nan mande an? Paske si moun nan di men tès lan, li bay li, li di se PCR li bezwen, ou pa ka fè yon lòt pou ba li. Sa se mechanste. Alò si moun sa anndan èpòt lan li pa gen kòb, li oblije pèdi yon vwayaj malgre l depanse yon pakèt kòb. Li pran risk soti an pwovens andeyò, ale Pòtoprens epi lè l rive, yo ba l yon ti mamit, kòman yo rele l la, yo ba l yon ti, kòman yo ba l non an, m pa konnen. Paske mwen m pa wè ki kote kounya la m pral, yon moun mande m ki kote yo fè tès m ap jis di w pa gen kote an Ayiti ki fè tès PCR. Sa pa egziste. Paske si chak kote w tande y ap bay sou tout rezo sosyo e tèl kote k fè l, tèl kote k fè l, epi lè moun nan al fè l li depanse pil kòb li, yo pa ba l bon tès. Enben ban m di, an Ayiti pa gen kote ki fè tès kowonaviris PCR. Sa se yon vègonyen, sa se yon wont. Sa son wont franchman. Son wont mezanmi. Pou pa ka refere yon moun yon kote, moun nan pa konn kote a chak. Ant yè vandredi an avèk jodi an la, pase 20 moun ap di m yo pa konn ki kote pou yo fè tès an Ayiti yo gen pou yo vwayaje. Gen anpil moun ki oblije cancel vwayaj yo te gen pou jou sa yo la pou voye lòt dat pou yo wè ki kote yo gad. Mwen m pa wè sa pou m di moun nan, chak kote m refere moun nan, son grimas yo ba li. Si gon moun anba live la k konn yon kote yo fè tès kowonaviris PCR ki bon, e pa pou di w tès bagay sa yo fè rapid lan non. Fè m konnen silvouplè. Men plizyè moun anba live la ap di yon sèl bagay. Moun nan peye yon pakèt lajan, yon pakèt fake laboratwa, epi kon l rive èpòt, tès pa bon. Oubyen èske se moun nan èpòt la k ap di tès yo pa bon, poutan mwen sa m te wè yo pa t bon vre. Paske chak moun k al fè l, m di ban m wè, fè foto an byen klè pou m li l pou m wè, yo pa PCR vre. M te ka di se èpòt lan, yo bezwen fè kòb avèk moun yo. Bonswa, Chrisnor. Antouka, èske w konnen, e Jean Michel Nera, èske w konnen gen moun ki fè l la deja k vwayaje avè l san yo pa ba l pwoblèm? Paske kote w di la, m wè anpil moun ap bay li tou. Men poukisa lè moun yo rive èpòt yo di tès pa bon? Epi yo fè yo peye 100 dola konbyen ameriken pou fè l? Ok, m ap pran kèk kesyon. Wi, li Altidor. Ya, e konsa vre pa gen randevou. M pa kwè y ap bay ankò paske komès yo fè viza anba kounya. Bon, antouka, pran prekosyon. Afè di Ayiti pa gen kowonaviris lan. Mwen wè se, m pa konn kòman m ta ka entèprete sa. Se yon gras, se yon favè Bondye fè nou. Ki ka nou, anfen. Antouka, mezanmi. Ban m li kèk kòmantè. Nelson Altidor, ou di vòl, kilè vòl yo ap kòmanse? Gen vòl chak jou, sa depan de ki kote moun nou an prale. Gen vòl chak jou. Jean Fechnel Marcelin di, èske si yon moun pandan w Brezil, èske w ka jwenn viza che pou la Dominik? La Dominik pa gen viza, non. M pa konn si yo kite moun pase ankò, men gen anpil moun k al la Dominik, se biyè davyon sèlman y achte avèk rezèv otèl sèlman, kòb pòch. Reyòl. Ferran, vòl Brezil yo, gen vòl Brezil. Gen vòl Brezil chak jou. Non, Renan Reji poko janm gen yon dat ke Copa ap rantre Ayiti. Daprè nou menm, nou panse Copa ap rantre Ayiti ankò? Mwen, pou mwen menm, li p ap rantre non. Petèt si ta gen yon lòt gouvènman, ka gen lòt chanjman, lòt akò, lòt bagay. Men pou mwen pa t rantre lè sa te bon, e kounye a jan m wè bagay sa ye la, nou panse avyon pral antre nan peyi sa konsa? Gen anpil lòt avyon nan jou k ap vini la yo k p ap rantre an Ayiti. M poko ap site yo non paske li pa ankò ofisyèl. Anpil, anpil lòt peyi, lòt avyon k konn soti lòt kote p ap rantre an Ayiti. Si yon moun gen pou vwayaje, se kouri met van nan vwèl ou pou kite sa. Sinon bagay yo ka pi tris pi devan. Ok, Jean Kendy di frè m nan te al fè l nan lopital Lapè. Yo fè erè nan pa l la, lè l al korije l, li oblije peye ankò anbasad. Yo fè erè ladan l epi pou yo refè l fò li peye ankò. Eksprè yo fè. Mali, Kali, Mali vè. Vwayaj Bolivi yo echwe. Lè m di yo echwe an, yo voye moun yo tounen. Le 24 yo t ap vwayaje, yo kite yo, e yo pa kite yo anbake, yo bloke yo depi Sendomeng. Punta Cana, epi le 27, y al vwayaje, yo ale, kon yo rive Bolivi, yo bak tout retounen. Èske n konprann? Sa vle di konsa vwayaj Bolivi an ye. Èske moun toujou ale Bolivi ak Ayisyen? Hérode Joseph, non, Bolivi depòte moun yo 27 ki sot pase la. Bon, gen de odyo m ap tande, franchman m oblije ri. On moun, li di li gon tikè nan Copa. Li gen tikè nan Copa pou Giyàn, li Sendomeng, li bloke. Se vre m konprann. M ta prefere chèche travay, m ta prefere chèche menm pou m fè komès, m poze m olye m t al fè aksyon sa. Li kite tikè Copa a pou l mande ranbousman, ok. Li pa fè demann ranbousman non, li kite tikè a ouvri. Epi li achte yon lòt tikè ankò pa Bolivi. Èske n konprann? Pa Bolivi, li vwayaje, li ale, yo depòte l. Kounye a, menm moun sa di, tikè k fèt nan Copa, ajans lan wi k ap pale. Tikè k te nan Copa, li pral vire l pa Bolivi, men li pa fè l nan èpòt Punta Cana, paske se èpòt Punta Cana ki depòte moun yo. Itilize bon sans non, paske se pa kesyon de èpòt, se imigrasyon. Se peyi an, se pa t kesyon de èpòt Punta Cana kite yo pase, èpòt Bol. Se yon echèk ou pral fè moun nan pran la kò la, kounye a l pèdi kòb Avianca, epi ou pral fè l pèdi kòb Copa, vo mye w te mande ranbousman, omwen moun nan ta jwenn nan kòb lan, li ta regle yon bagay. Bon, mezanmi. Ay, ay, ay. Tèt chaje. Ok, pataje live la, nou a 260 moun. Gen anpil bagay k ap pase nan moman yo la. Mwen menm gen bagay m oblije fèmen je m sou yo. Pou moun pa di se mwen menm ki anpeche chèn YouTube yo grandi. Se mwen ki anpeche yo fè kòb. Paske si w ap di Giyàn ouvri, Giyàn ouvri, gen vòl k ap fèt Giyàn. Se ke ou se ajans, pa vre? Ou jis di moun nan pot lajan ba ou, ou pral fè tikè pou li. E vre, ou pral fè tikè pou li, pou ka fè l pran echèk. Antouka, gen plizyè bagay, wi, si yon moun nan moman la, ou pa jwenn pou di, jis bay nouvèl, e bay nouvèl sou sa k ap pase an Ayiti yo. Nenpòt videyo ou bay la, met moun Ayiti veye kote y ap bagay moun, eseye fè yo, w a fè nouvèl. Ou konprann? Olye pou al fè moun nan, gen moun ki, mi kòman yo, yo, pou fè 200 ou 200, 300 reais sou yon tikè, yo pa gen pwoblèm pou yo fè moun nan pèdi 20, 30 mil reais. Sa pa pwoblèm pou yo. Sa pa pwoblèm non. Moun nan sèlman wè li bezwen yon ti kòb, li bezwen rantre yon ti kòb, epi li pa panse avèk kòb sa, li pral fè moun nan achte biyè a, se yon kòb pèdi. Paske gon pakèt konpayi nou pral fè tikè nan jou la yo, paske Copa nou, ki number one nan, li kanpe, li bay, nou ba l vag. Kounye a nou pral tiye tèt nou nan yon pakèt lòt vòl bagay, epi kon kòb kòmanse pèdi, epi kounye a la n ap di, ok, nou te, ya, m sèlman ba nou yon flash. Pa pito nou tann, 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 tann. Paske kowona p ap rete pou letènite. Tout bagay gen solisyon. Menm sida gen remèd, menm. Paske m wè toujou yon seri de videyo kote yo jwenn tretman sida, yo jwenn tretman sesi, yo jwenn tretman sela. Alò, e pa kowonaviris, yon pwoblèm respiratwa pou yo pa ta jwenn solisyon pou li. Mond lan ap chèche, mond lan. Ok, y ap jwenn kanmenm. Alò, bagay yo ap amelyore. Bon, ban m pran kèk kòmantè avan ke m ale. Wi, Lenny Pierre. Gen vòl pou Chili, wi. Gen vòl pou Chili, pou sòti Sendomeng, gen vòl. Gen vòl Ayiti. Mwen wè moun Chili fè vòl Ayiti. Pou sòti Chili pou antre Ayiti. Alò, m pa gen kontak yo non, jis sou paj Facebook mwen, mwen gen kèk moun ki zanmi m k ap fè pwomosyon. Claude Elysée, wi, Ayisyen pa ka antre la Dominik, sa fè kèk tan. Èske yon ajans de vwayaj ka vann yon viza vre pou Brezil? M pa kwè non, lè sa l pa yon ajans de vwayaj non, li se yon konsil. Desi Jean Robert. Ay, ay, ay. Si ou gen papye chili, ok, men ou ka vini, pa bay moun kòb ou. Pale m de vwayaj Guatemala. Ok, Guatemala, bon. M pa konn anpil enfòmasyon de li, sof ke mwen konnen gen moun yo bay li anbasad Guatemala ki Sendomeng lan. Anbasad Guatemala ki Sendomeng lan bay viza, bay plizyè Ayisyen viza. Men yo poko vwayaje, anpil nan yo poko vwayaje. Men si se konsil ki bay li, m panse w ap ka vwayaje kanmenm. Apre sa, m tande gen kote yo vann li tou, men gen plizyè kote ki bay fo a tou. Gen yon bagay tou m ap soulinye. Èske n ka, èske n panse tou ki rezon ki fè anpil kote pa vle nou vwayaje? Menm lè ke se sou bagay, sou kritè touris ke nou di n ap vwayaje, gen anpil kote ki pa dakò nou vwayaje akoz de kisa? Ou gon biyè davyon nan men w, pou w ale, egzanp, Bolivi, w ap prale tèl dat, w ap retounen tèl dat. Dat retou an, ant ale avèk retou an, li anviwon 8 jou. Genyen ki konn 3 jou, genyen ki konn 5 jou, pou pi piti. Ò, lè yo gade yon moun ki prale nan otèl, ki pral fè 4 jou, 5 jou, li gen 3 malèt. Premye malèt lan tèlman peze, yo pa konn sa k anndan l. Dezyèm ankò, menm kout baton. Ok. La, yo gentan nan dout. Èske yon moun ki pral fè touris ka pote tout jan de bagay sa yo? Y ap imajine ki sa k anndan malèt sa ki fè l lou konsa. Nou vwayaje avèk twòp bagay. Nou pote twòp bagay ki pa nesesè. W ap pral yon kote, se yon chans ou pral pran. Lè w ap vwayaje ou pa gen viza, se yon chans. Imigrasyon ka pa kite w ale. Men lè w pote tout chaj sa yo, ou gentan fè moun nan sispèk. Pa bliye moun yo e diplomat yo ye. Ou konprann? La yo gentan wè ou pa pral fè touris vre, se pati ou pati, ou pap tounen la, yo ka fouye malèt ou, yo ka chache tout pretèks pou yo fè w tounen. Paske m ap gade dènyeman la, te gon vòl pou ki kote sa? Gon moun ki fè foto moun yo nan liy nan. Voye pou mwen. Liy kote Ayisyen yo ye an. Moun yo tèlman pot gwo valiz, konbyen malèt, malèt yo fò pa wè bout anba moun yo, tèlman yo pote malèt. Gen bèg, yon gwo bèg nan do yo, bèg lan tire, l prèt pou eklate, epi yo gon gwo papa malèt ankò. La yo gentan wè se pa, ok, si w ap vin sou rezidans Brezil, ou gen rezidans, ou gen yon viza pèmanan, la, yo rete w ap vin rete, yo gentan wè se yon moun k ap vin rete, ou ka pote tout afè w. La, ou ka bay, men lè w ap pati, ou pral Giyàn, ou pral Bolivi, ou pral Kolonbi, ou pral La Dominik, ou pral Babad, ou pral Surinam. Kote sa yo, se ale w ale, ou di w al vizite pou tounen. Ou menm ki konnen nan tèt ou, ou pa pral vizite vre, se ale w prale. Pot yon bèg, pot yon ti malèt, pot yon senp bagay, ou pote twòp bagay. Vwazinaj la di w pote 50 doum lwil pou li, ou pote tout. Bagay yo vin twò lou. Sa k pi di an, lè w rive pou al peze, ou di w pa gen kòb. Bagay yo twò lou, kòb yo mande w lan, ou twouve lajan twòp, ou pa vle peye. Èske n konprann? Lè w ap konpare liy avyon kot blan yo ap tcheke avèk kot ayisyen, e de bagay diferan. Pa nou yo twòp. M ka konprann ou, ou ka di m achte yon tikè, pa egzanp, 10 000 reyay si m pote sa m vle. Non. W achte pa w la 10 000, lòt la achte pa l la 1000. E toujou menm prensip lan, se pa sou pri tikè a pou konnen w ka pote machandiz ou vle. Non. Sispann vwayaje nan fason sa, paske se nou menm ankò k ap mache bloke vwayaj nou yo. Lè n prale nan jan de peyi sa yo, se yon chans ou pral pran, ou pa ka pote komès pou moun. Menm rad ou te gen an Ayiti, ou te gen Sendomeng, ou te gen lòt kote, se pa tout pou vin avè. Fò w pote yon kantite, sa k pi enpòtan, sa w plis renmen yo, sa k pi nèf yo, se yo pou pote. Pote yon senp valiz. Abiye w nòmal tankou yon touris. Men lè w pote bout sak, sak ap pete, malèt ap chire, pou peze yo se de gason pou ede w leve l met sou balans lan, non. Lè w gentan fè wè se pa touris ou pral fè vre. Se tout jan de konpòtman sa yo nou genyen nan vwayaj ki fè chak jou vwayaj nou ap vin pi konplike. Nou pa imajine sa. Nou jis ka panse se paske nou nwa, paske n se Ayisyen ki fè yo. Non, gen prensip. Èske n konprann? Sitou liy avyon sa yo pa abitye pote pil Ayisyen konsa. Ke w pa konnen nou byen. Ke w pa abitye avèk nou. Moun ki nan travay nan Copa, e pa nou moun nouvo yo ye, se ansyen moun. Yo gentan konn sistèm nou an, yo aksepte. Yo te konn ap aksepte. Sa k pou di w se pa pou jan de bagay sa yo. Paske m te pran flach. M te pran flach, wi. Lè m reklame twòp nan Copa, paske m gen chèf mwen. Ok? Ki t ap bay blag avè m. Li di m, yo te reklame anpil, gen yon kliyan ki te rele ki te denonse sa, yo fè yo peye propina pou vwayaje avèk timoun. Lè Copa touche 150 dola ameriken pou yon timoun vwayaje avèk otès, yo fè moun nan peye yon pakèt lajan. Moun nan genlè te reklame sa, tout jan de bagay sa yo, twòp reklamasyon. Gen bagay ki fèt, ou wè l pase, l pa konnen, men reklamasyon ap ret sekrè. Èske n konprann? Se jan de bagay sa yo k fè n ap rive yon lè. E pa sa m swete non, men si l vini tou, kisa n ka fè? N ap pran l sis kreyòl. N ap rive yon lè, pa gen avyon k ap vle pote nou. Se avyon, chak moun si w pa achte grenn avyon pou monte, ou nan lo, oubyen si n pa gen yon Ayisyen ki ta gen yon konpayi, yon liy avyon, ki Ayiti ta gen pwòp liy avyon pa l ki fè Amerik lan. Lè sa, bagay la ap di pou nou, l ap di. Imajine w kounye a la, se frete n ap frete avyon pou n antre Ayiti. Èske n konprann? Èske moun frete avyon pou ale Sendomeng? Non. Moun frete avyon pou ale tout kote nan Amerik, eksepte nou menm. Bagay lan vin tèlman di pou nou menm pou Giyàn nan kounye a se vòl frete. E! Giyàn p ap pran sa nan men w pou ni 4, 5, 6 fwa. On premye, yon dezyèm ka pase, y ap bay li, bat pou pa nan twazyèm, katriyèm k ap vin pran echèk lan. Se pa sa m swete non, men jan bagay lan ye a m oblije ba w flach la, m oblije di w jan l ye an. Ok? Paske moun yo pa vle sèvi avèk anyen nan peyi etranje. Tout bagay ki nan peyi yo, se avèk yo pou yo sèvi, rann moun k ap vwayaje yo, kòmsi m ta di w, m pa konn ankò. Depi moun ap vini, fò l pote, fò l pote, fò l pote, fò l pote, fò l pote. Se tou w ap bouche lè pou al Ayiti, ou se non je zegui w ap pase pou ale ni pou tounen. Ok, si brèf, Brezil pa bay viza ankò. On egzanp, wi. Si Brezil pa ta bay viza, menm lè l pa bay, yo gen pou fon kanpe. Ok, pa gen vòl frete ankò. Paske vòl frete yo, e pou moun ki gen viza Brezil, se sa k priyorite si se te pou ale an Ayiti. Yo pa t ap fè l paske pa gen moun ki prale prèske plis moun vini. Kisa n ap fè pou n vwayaje? Lè n gon pwoblèm, kòman n ap fè pou n rantre an Ayiti? Pou jwenn viza dominiken, se yon pakèt demagoji. Kounye a, lè w Brezil, lè w Chili, ou voye paspò an Ayiti pou met viza pou ou, yo pa vle mete l paske w pa gen so ki rantre an Ayiti. Fò w gen gwo bout kontak pou jwenn yon viza dominiken lè paspò w sòti Chili, lè paspò w sòti o Brezil. Kèlkeswa kote a, depi paspò a rantre san w pa t met so yo wè moun sa rantre an Ayiti tèl dat, li bezwen yon viza, se gwo kontak pou genyen pou jwenn viza sa. Lè sa, ki ka nou? Ki ka nou? Mwen m ap panse a bagay sa, m ap panse avèk fiti nou menm ki nan peyi sa yo. Paske kòman sa pral ye pou moun vwayaje? Èske n konprann? Nou dwe chanje, menm vòl frete sa yo, anpil reklamasyon, anpil reklamasyon, moun yo pote twòp chaj. Moun yo pote twòp bagay. Vwayaj sa yo pa pou komès, komès ou dwe peye taks pou komès. Nou gen pwoblèm lan avèk taks komès, ou dwe pote komès sou komès. Ou pa dwe fè l pase pou bagay w ap sèvi, pou bagay prive. Ya, m ka konprann ou bezwen fè ti monnen, ou bezwen fè ti kòb lan, se vre. Men ou fè l yon bò li bon, men gon lòt bò l ap agrave. Bon, m pran kèk kòmantè avan ke m ale. Bon, Willy Altidore di, Julie te voye 30 moun nan vòl. Gen bagay yo p ap di. Gen bagay moun yo p ap di. Ou konprann? Lè yo di yon kote ouvri, men yo pap di konbyen echèk ki pran menm kote k ouvri sa non. Bò echwe a, yo kite l, yo pase akote. Nou menm ki gen moun k ap vwayaje, k ap soti Ayiti, k ap soti Sendomeng, pa konplike lavi moun nan pot 3 mamit pwa kongo. Yo vann pwa kongo Brezil, chaje pwa kongo. Pa konplike lavi moun nan pote 10 pè rido pou mwen. Bagay sa yo lou. Ti rès jou ki rete la pou moun vwayaje yo, pa konplike l plis, pa ogmante l plis. Gen yon bann k ap gade la k ap tchuipe, sa fi sa ap di la, Ou p ap wè l kounye a, men se lè ke nou pyès Ayisyen pa ka monte avyon blan ankò. Yo p ap di w pa monte, paske yo konnen yo pa gen dwa sa. Se diskriminasyon sa ye paske nou se nwa. Y ap kreye yon mwayen, y ap di w fò gen 20 viza pou monte avyon an. Yo pa di w pa monte, men fòk ou gen tèl bagay, menm jan w wè Panama fè a. Èske nou konprann? Alò, se konsa bagay yo ye. Fòk nou fè bagay yon lòt jan, paske vwayaj yo vin twò, twò bagay nan moman la, twò difisil. Premye vòl Bolivi ki te echwe a, se twòp bagay wi moun yo te pote, èske nou konn sa? Premye vòl Bolivi ki te echwe an, se te twòp krèm pou moun fè grimèl, twòp grenn pou moun fè avòtman yo te jwenn nan yon seri de valiz ki koz yo te tou fè moun yo pa vwayaje. Yo tou make l nan listwa nou. Èske n konprann? Menm lè gen bagay ou ka pote, wi, men gon fason pou pote l. Ou rive, oke, m mache a tan bagay pou m pote, yo mande m 200 dola, men m pa pral chante, but no tengo dinero, yo no tiene dinero, jan panyòl la di an, m pa gen lajan, ou pale anglè, ou kanpe la, ou bloke liy lan, 50 moun kanpe dèyè ap tann ou, lè rive pou y al pase nan imigrasyon, yo pa kapab, ou la w ap fè diskisyon nil pou peye yon bagay. Chak jou Ayisyen ap joure nan èpòt pou yo pa peye pwa. Lè bagay lan twò lou. Chak jou sa pase, sa repete souvan. Ou deranje moun k ap travay la. Ou bloke yon pakèt moun ki dèyè la, ou pa panse a sa. Se yon dezòd li ye, ou gen 2 minit pou tcheke, ou fè menm 30 minit ap fè diskisyon, chèche nan bous, lè yo di non ou pa genyen, epi ou pot machandiz pou konbyen milyon. E gon moun Giyàn ki t ap ban m yon blag. Junias di souf lè w fè demand viza Kolonbi sou konbyen tan yo ba, m pa konnen non. Bon yo di l elektwonik m pa kwè gen afè demand. M pa konn ki bò l elektwonik lan non. Pou fè yon timoun 10 zan rantre Brezil, Jorana, sof si ou ta fè yon demand viza Brezil pou li. Aprè sa li pap kapab kòkòt. Nan moman la pa gen pase akote. Si yon moun fè demand viza Kolonbi, sou konbyen tan, m reponn kesyon sa a deja. E pa manti vre non. Junias Montreuil, m pa konnen sou konbyen tan yo bay li. M pa vrèman gen ide de viza sa. Alò se nou menm ki isi, ki Chili, ki Brezil, paske si nou gon moun k ap vini, se nou menm k ap rantre moun nan, se nou k ap resevwa moun nan, se nou menm ki pou di moun nan pa pote bagay sa yo. Menm bwòs dan pou moun nan achte, li di w se bwòs kowona pou l achte oubyen kòman l rele a. Pote ou pote de twa bwòs dan. Sa isi yo pa bon. Sa k fè yo pa bon an? Tout bagay nèt. M konprann ou ka moun nan ka pote yon bagay pou ou, mèt la. Men gen bagay ki pa enpòtan, ki pa nesesè. Blan ap vwayaje la, li pral fè touris, li pral fè konbyen tan kote, li pote 2 grenn rad, li di lè l rive la achte chanpou, paske chanpou tout kote. Pote yon valiz, pote yon senp bèg nan men l. Kantav Nènè, wi, yo pran pousantaj. Poko gen randevou Kesnel Motoban. Wilmac Fanor, non, Panor, non, poko genyen non. Yes, Marc Pierre, jodi an man blan. Philogène poko gen randevou pou viza Brezil non. Gen anpil viza Brezil anndan toujou. Moun ki te depoze depi avan pandemi an. Yo poko janm fin remèt moun sa yo. M gen enpresyon se lè ke moun sa yo fin remèt viza sa yo, y ap pral pran randevou pou bay viza. Plis lòt detay yo gen k ap regle anba anba. Èske n konprann? Toutotan gen demand viza e gen moun ki depoze pou viza regwoupman familyal, viza pèmanan, yo poko ap bay randevou kounya la. M gen enpresyon se lè yo fin diminye paske tout vandredi an la y ap rele moun, y ap bay moun ki te depoze pou viza viza. Men toutotan gen anpil paspò anndan toujou, yo pa pral ranmase paspò randevou pou lòt viza. Erod Joseph, gon ajans ki di w ke w pa prale Bolivi nan jou k ap vini. Ke w pa al Bolivi chak jou. Gen vòl Copa pou ale tout kote sa yo, sof Suriname nan. Suriname nan yo te fon kanpe. Te gon pakèt vòl ki te gen pou fèt 3 mas. Sa pral gen 15 a 22 jou depi m pa wè yo sou sistèm nan. Alò m pa konnen sa k te deja fèt yo, si yo toujou konfime. Sa ka rive yo cancel yo. Alò si w gon vòl pou Suriname nan Copa, fò w tcheke biyè a pou konn si l la. Paske si yo te sou sistèm nan ou pa wè yo ankò, se ke vòl sa yo anile. Èske n konprann? Fòk ou tcheke pou konnen èske vrèman genyen vòl. Ban m wè kesyon an nan Samy. Kanta Nènè Anderson, bon, m kwè se penalite a, sa depan si tikè a te pran nan 4700 real, m kwè 150 dola ameriken. Pi piti penalite Copa e 150 dola ameriken li ye. Paske gen tikè k fèt nan Copa, li pa nan Copa vre, 100 ewo yo touche. Depi w wè tikè a gon kòd 047 oubyen 147 devan, li pa Copa Airlines. Sa li ye 200 konbyen ewo yo touche sou li. Kòd Copa e lè l gen 230. Lè w achte yon tikè, nimewo k make etikèt lan. Epi gen TAP Portugal tou, gen kiyès sa. Malgre w wè tikè a e tikè Copa, men l pa orijin Copa, se yon sèvis yo mande Copa. Èske n konprann? Lè sa yo touche kòb tikè sa an ewo penalite a. Samy Constant, m pa wè kesyon nan non. Repoze m li ankò silvouplè, paske l pase m pa wè l. François Visama. Si se sou WhatsApp ou ekri m zanmi, lè m fin live m ap oblije reponn ou. Èske n tande? Se sa k fè gen penalite tikè Copa ki pa menm avèk yon lòt. Ou ka gen 20 tikè la. Tou le 20 Copa Airlines, men tout pa fèt dirèk, dirèk, dirèk nan Copa. Gen konpayi w achte nan men Gol, poutan w ap vwayaje nan Copa. Gen tikè tou se majorite yon pakèt, sitou tikè millas yo se an ewo. Yo touche penalite, yo gen menm 250 ewo. Lè w evalye kòb sa an reyal, se yon pakèt kòb li ye. Paske tikè a gon kòd devan, yon chif long ki anviwon 10 oubyen 12 chif konsa. Depi w wè l make 230, sa se dirèk nan Copa. Epi si ke li fèt nan TAP, nan TAP Portugal, li 4, 47, 0 47 konsa. M te gen tout kòd yo nan tèt mwen wi, m bliye. Si l fèt nan kisa sa? Bon, e jan w wè m di w lan. E sa k fè m pa ka di w men konbyen penalite y ap pran sou li. Jonel Jean Baptiste. Kilè w ekri m cheri doudou? Si w ekri m ou wè m pa reponn ou, ou ka ban m yon bip oubyen w reekri m ankò. Paske m ka ap li mesaj la konsa, yon moun rele m, li fè 15, 20 minit ap pale avèk mwen. Lè pou m reponn ou, yon lòt moun rele m ankò. Epi lè m vin antre sou WhatsApp la, mesaj sa tou li san repons. Se sa k fè gen moun lè yo ekri m, m pa fè yo repons, poutan mwen li mesaj lan epi se paske m te nan apèl. Sou konbyen tan si yon moun fè yon demand viza Kolonbi y ap ba li l? Mwen pèsonèlman m poko janm fè demand viza Kolonbi, m pa ka di w sou konbyen tan ke moun nan ap jwenn li. Ok, Jean Charles Dens Fimelus. Ajans lan ka di moun nan men sa pou l fè. Moun nan pa tande sa yo di an. Mwen m ka di w kliyan piga w pote anpil chaj non. Epi apre, madam de vwayaje wi mèsi anpil men yo fè m peye konbyen kòb èpòt lan. Paske w pote twòp chaj. Ou pote twòp batanklan. Se sa k fè yo fè w peye men se pa paske malèt ou pa t peye yon vòl entènasyonal. Pa gen kesyon yo pa peye malèt, malèt lan tou enkli ladan l. Mwen m pa janm achte menm vòl nasyonal depi m konn moun ap sòti Ayiti l gon koneksyon m toujou achte malèt pou li pou l gen aksè a 32 kilo, 10 kilo pou l monte anlè avyon epi 23 kilo pou malèt ki pral anba avyon an. Total 32. Ok. Mezanmi mwen pral ale. Ok, banm reponn Joana. Mwen diw map viv Chili. Eske mwen ka rantre yon timoun Brezil? Li pa fasil Joana. De lontan, avan pandemi an, ou te kapab pase lòt kote, lòt kote. Men pou kounya, kòkòt, dezole. Wi Junia. Ou mèt ap vwayaje ak 4 timoun, chak timoun yo dwe gen aksè a 23 kilo. Chak timoun nan, timoun nan gen rad li tou, timoun nan gen jwèt li, timoun nan gen dra l, timoun nan gen tout afè l pou l pote. Depi ke se yon timoun ki gentan gen 2 zan. Si l gen mwen ke 2 zan, li pa ka pot, ou pa ka pot malèt. Se malèt pa w la avèk pa l la ki fè pou gen 23 kilo a. Juris, Curitiba. Bon, mezanmi, m ale, mwen pral ale. Se jan wè m di nou an, nan moman la, si ke w poko gen tikè davyon ou achte pou vwayaje, poze w. Poze w, si w pa poze w, w ap poze w pi devan. Paske Fòk nou konprann sa kap pase la kounya pa yon jwèt. Yè o Brezil preske 1200 moun mouri nan yon jou. Yon egzanp wi m ba nou. San konte lòt peyi nan mond lan. Vòl pou sòti. Ok si w gen vòl nan Avianca la wap rantre Brezil ranje kò w. Pa gen vòl pou sòti Kolonbi pou rantre Brezil. Yo koupe vòl sa yo. Epi m kwè èpòt Sendomeng lan pral fème Punta Cana. Yo gen tout chans pou yo kanpe vòl yo nan jou k ap vini la. Men m poko konfime non. Paske m poko konfime. Men si w gen vòl, rete atantif pou pa al peye avyon antre Sendomeng epi apre pou pa vwayaje. E apre sa ankò pou Suriname nan. Suriname se pa paske pa gen vòl Suriname, men avyon k al Suriname yo mezanmi m pa ka ba w yon garanti de yo, m pa konn ki avyon yo ye, avyon sa yo pa gen, si w ap viv Brezil, w ap viv Chili, m pa konseye w fè tikè nan konpayi sa yo. Si w gen yon moun ki rete Sendomeng, ki ka sekle lakou ajans lan oubyen ki ka sekle lakou kot konpayi sa ap fonksyone an, ok, tout byen, ou ka toujou achte yon biyè pou al pran chans ou Giyàn. Men, pa vwayaje pou di m ale, mezanmi m pa konn kilè n ap wè ankò. Jis di m ap vini, m al achte yon pen deyò a la, m ka pran 4, 5 è de tan. Epi lè w tounen, ou pa menm konn si se vwayaje ou ta pral tante vwayaje. Èske n konprann? Paske gen moun, si yo pa vwayaje, yo pa ka sòti nan zòn kote yo te ye an. Men si w ap vwayaje nan jan de vwayaj sa yo, semèn sa yo, pa di moun w ap vwayaje. Jis di m ap vini, m al achte yon pen a bè deyò a la, oubyen m al achte kasav, m ap vini. Sa ka rive m fè 4, 5 èdtan, men m la. Juris Elysée. Ok. W ap vann viza Brezil. Patrick. Vwayaj yo tèt anba. Vwayaj yo pa dous menm menm zanmi. Ok, vwayaj yo amè kon fyèl bèf. Bon, mwen menm avan ke m ale, men perik moman. Wè, bwose m ap bwose afè m la. M lave yo. Se bagay ou ka lave chak 8 jou. Pou l toujou santi bon, mete bon shampoo. Lè mennaj ou pase nen l bò tèt ou. Pou l pran bon ti sant. E pa achte perik la, mete l fè 20 an la, ou pa lave l, ou pè lave l. Depi se nan men m w achte perik oubyen kèlkeswa kote a, depi l natirèl, 100 pou 100 imen, ou ka lave l chak jou. Wè, men, talè a m lave l la, li poko sèch. Wè, l kòmanse gonfle. Talè a, li te pi mouye. Kèlkeswa vil ou ye, ou bezwen perik la pou fè tèt ou chik, pou fè tèt ou bèl, pa ezite ekri m. M ap fè w jwenn li, wè. M pa kole lakòl a anyen. Èske n wè? M pa kole lakòl, jan w wè l lan, men, wè, m jis antre l nan tèt mwen, li chita. Wè, m ap bwose l, bwose li. M konseye nou achte bwòs sa yo. Wè yo? Bwòs tèt Brezil yo. Yo vrèman bon. Menm pou cheve grenn nou gen pou n penyen an, lè w bwose l, li tèlman obeyi cheve an, malgre w wè dan l gwo, gen moun ki pè achte l. Si w achte yon perik nan men m, achte bwòs sa. Achte bwòs sa, lè w fin lave perik lan, ou fin ba l bon rens. Lave l ak bon chanpou, bon rens, ou sèvi yo. Epi bwose l. M gon ti videyo sou paj Carel Argentina an m fè talè a, m t ap lave perik yo pou nou kab wè kijan yo lave, pou n pa pè lave yo, pou yo pa p gate. Pa bwose ak ti bwòs piti fen Ayiti yo non. Ti bwòs sa yo ka rache l paske dan yo twò dri, dan yo piti, li ka bay li. Menm jan yo manje devan tèt cheve natirèl lan, sa yo ka fè l menm jan. Wè sa a, men bwose m ap bwose l la, li pa rache l, wè. Li pa kenbe pyès plim ladan l. Si w anba live lan la, madanm ou pa anba live la, kontakte m, fè l yon sipriz, achte yon bèl ti perik. M ap voye l pou ou lakay ou, si w São Paulo, 2 jou. Si w nan lòt vil tou, sa ka rive l pran 3 jou. Men, ou fè tèt ou ti kouri. Wè, men, m gen ladan l la tou, men wè, sa l make, 100 pou 100. Wè, 100 pou 100 imen. Mwen genyen 2 ladan l sèlman. 18 pous, wè. Parèy sa k nan tèt mwen an. Li gen danfans devan. Se mwen menm ki di nou ke m pa renmen danfans, m pa ka fè l. Lè m fè l, li fè m tankou yon sourit ki tonbe nan siwo. Mwen m pa fè l. Men ou menm si w achte cheve an, ou ka fè l pou ou. Men li, wè. A tout etikèt li. Wè, li gen anpil danfans devan. Sa ou ka trase l jan w vle. Pa m nan m ka trase l konsa, m ka trase l on bò, m ka trase l dèyè, m ka trase l devan, m ka fè choup la. Menm jan a sa tou. Wè. 18 pous malgre jan w wè l enpe kout la. Gen ti kout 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 ladan l. Ti kout yo 8 pous, gen 10 pous. Ti kout lan vrèman bèl. Yon ti kout m ta pral mete jodi an wi, men m ta apèn lave l, li twò mouye. M kite l. Prèske chak jou se ti kout lan m mete. Li trè bon. Bon, mezanmi, se pa sèlman kalite cheve sa. Nou gen cheve dwa tou. Cheve dwa yo, full lace. Full, full, full lace devan. Gen 18 pous sèlman ladan yo. Gen 20, 22 pous nan cheve dwa yo. M pa gen lòt longè ki pi kout. Paske cheve dwa yo kout, yo pa tèlman bèl. Sof 14 pous yo ki bon ti jan la, ki plizoumwen. Men long yo pi bèl. Sanble yon diva. Ok, bon mezanmi, m pral ale, live lan pral koupe la, paske se sa m te rete pou m di nou. Mwen swete nou pase yon bon wikenn, ok? Ke Papa Bondye k nan syèl la pwoteje nou de tout sa ki mal. Pran swen tèt nou. Ou menm k ap tann vwayaj, nouvèl yo pa dous nan moman sa. Se vre, men nou oblije ba w verite. Pou se lè w konnen w ap vwayaje, ou konnen w fini avèk bagay vwayaj, epi lè w fè sa ou rive èpòt, pou yo di w non w pap ka vwayaje. Oubyen lè w fin vwayaje, epi lè w gade y ap fè w fè agoch, tout moun fè adwat pou yo sòti, ou menm yo fè w fè agoch, y al sere w nan yon kalòj. Apre kèlke minit, ou tande ou bak pou Sendomeng. Se te yon plezi pou m te avèk nou, kèlkeswa nouvo enfòmasyon ki genyen sou zafè vwayaj yo, m ap kominike nou nan semèn nan. Dakò? Bon weekend a todos! Beijos! Tchau!